6. TalkBack provides spoken feedback so that you can use your device Bonswa without tout looking at the moun! screen. Bon retou nan TalkBack can videyo be sa. helpful for people who have Mèsi a difficulty ou menm seeing the screen. ki deja If ap you want to tande. quickly turn TalkBack on or off using your volume keys, you Ok. can set up a shortcut in TalkBack settings, then TalkBack Vwala, shortcut. vwala, vwala, vwala. Ring. Ann ale. Turn off TalkBack. TalkBack off. Ok, bon bagay. Vwala, nou sot remake la, telefòn mwen an ki t ap pale. Donk, pou evite twòp bwi ke l ap fè nan videyo an, mwen oblije dezaktive l. Èske w konnen ke ou kapab aktive sa e dezaktive fonksyonalite sa? E donk, si w ta rankontre avèk yon telefòn ki toujou ap fè w sa, oubyen tou telefòn ou konn nan pòch ou oubyen sanzatann epi w jwenn pale sa a sou li, m pral montre w kijan ou kapab aktive l e kijan ou kapab dezaktive l tou. E answit, m ap tou di w pou ki rezon ki fè yo mete fonksyonalite sa nan telefòn nan. Ann ale rapid vit. Pou li aktive, se ke genyen de fason ke ou kapab aktive l. Alò, premyè fason an se lòske telefòn nan swa li nan pòch ou, oubyen telefòn nan gon lòt bagay ki ap fwote sou li. Lè m di fwote, se sou ekran an, li kenbe l la nèt ale, epi aprè kèlke segond, li fè kenbe ekran an nèt, epi TalkBack lan, li kapab aktive sou li, epi answit ou wè telefòn nan kòmanse pale, li kòmanse pale, ou pa ka gen aksè vrèman pou pase dwèt ou, jan ke mwen menm m ap fè sa la pou le moman la. Donk, ann ale. Dezyèm fason an, se lòske telefòn nan, ou ale nan pati paramèt telefòn nan, ou desann nèt, epi ou ale kote ki make Accessibility, e answit w ap jwenn kote ki make TalkBack. Ok, sa se an anglè. Nou fè sa, boum, e nou di hello, sa vle di li tou aktive la, boum. Vwala. Piske li aktive, li tonbe pale. Ok, fonksyonalite sa la, se pou moun ki gen pwoblèm vizyon yo. Se poutèt sa k fè yo mete TalkBack nan telefòn nan pou moun ki genyen pwoblèm vizyon. Sa vle di moun ki pa byen wè, oubyen yon moun ki avèg, ok. Moun sa yo, ou kapab aktive TalkBack lan. Bon, m desann volim nan. Ok. Vwala. M desann volim nan nèt paske li yon ti jan ban m pwoblèm pou m di sa m ap di an. Ok, detay lan. Kote ke mwen di se pou moun ki gen pwoblèm vizyon, ki pa wè, ki avèg. Ok, moun sa yo, yo mete fonksyonalite sa a la. Lè sa a, moun nan ap gen aksè pou l tande vwa k ap pale ansanm avèk li, k ap di l men ki kote l ye, men tèl ki kote l ye, men ki kote l ye, men ki sa l ap fè, etsetera. Enben, ok, ban n fè yon esèy, epi n ap fè yon ti bak. M ap fè yon ti moute volim nan pou nou kapab gen kontwòl sa m ap di an. Men, lè l konsa, yon sèl dwèt p ap fonksyone. Yon sèl klik tou p ap fonksyone, ou oblije fè doub klik. Moun ki nan enfòmatik yo ap konnen, ou fè l youn apre lòt. 1, 2. Ok, so, ann moute volim nan. W ap bezwen itilize de dwèt ou pou sa kapab mache. Vwala. M gentan moute volim. 1500. Ok. Accessibility. Slider. Vwala. Window accessibility. M ka fè Back. next. Button. Wè. Window navigation bar. Kòman n rete? Double Donk, kounye a tap m to bezwen fè activate. doub Double tap klik and pou l hold to kapab long fè bak la, press. men ni. Ok? TalkBack. Li Navigate fèt up. rapid. Button. Ok, se senp. Back. M ap fè Button. ou tande? Window navigation bar. Li di mwen nan Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Ok, long press. Donk sa se sa. Accessibility. Li di mwen nan Navigate up. pati Button. aksesibilite. Double tap to Ann ale. activate. Si m di volume key cut short, w ap tande? N ap Volume key shortcut. TalkBack. Vwala. 1 of 30. Tout kote In mwen ye, list. 30. l ap Back. di m men ki kote m ye. Settings. Ann ale. Search Nou settings. prale kòmsi pou n te di, nou pral nan wifi pou n wè. Network and internet. Ok. Navigate up. Button. Out of list. Wi-Fi. Vwala. Off. Se konsa li fonksyone. Kounye a, lè w gen pwoblèm sa, pou dezaktive l, ou ka itilize de bouton volim yo pou stop li, men li p ap dezaktive nèt. Apre yon ti tan, l ap remoute. Ok, l ap stop. Apre sa, pou w ka gen aksè a ekran telefòn nan. Lè konsa, si w se yon moun ki smart, menm jan n ap montre w la, ou kapab fè doub klik, ou pran pasyans avè l, ou ap pral itilize de dwèt ou, jan m di an, ok, w ap mete l konsa, ok, pou pase desann, oubyen pou monte. Ou wè, si w itilize yon sèl dwèt, li p ap janm bay vre, yon sèl dwèt, ok. W ap wè, kòmsi telefòn nan ta deranje nan men w, men e pa vre. Telefòn nan pa deranje. Pran pasyans. Nou pran de dwèt, nou mete sou ekran, nou pase monte. Ok? Display, sound, storage, Ase senp. Nou vin sou aksesibilite. Sa vle di seleksyone, n ap fè doub klik pou louvri. Interaction control, accessibility, Ok, ase senp. TalkBack, on, Doub klik. TalkBack, navigate up, 1, 2, ok. Epi pou nou dezaktive l nèt, nou fè Bon, Use service. N ap di stop. Stop. Tande? Button. Sa vle di TalkBack tout off. Ok, vwala, li off la. Tout kote w ye, li tou di w men ki kote w ye, men ki sa w pral fè, men ki sa w pral fè. Donk, a ou menm kounye a dejwe ansanm avèk telefòn nan. Lè m di dejwe an, sa vle di pou w jwe ansanm avèk telefòn nan, aktive, dezaktive, fè tout pwosesis ke mwen menm mwen m fè ansanm avèk yo. Epi answit, w ap wè gon seri de bagay, lespri w ap ouvri sou yo, w ap konnen nan telefòn nan. Mèsi, si w gen kesyon, poze yo nan kòmantè a, e n ap kwaze pou yon pwochèn videyo. Pa bliye swiv Max Faubert Alexandre. Videyo sa sponsorize pa Smart Designer Création e answit Babocel Technologie. Bye bye, à la prochaine.